Gwo deblozay pete nan primati a, pèp la anraje, yo debake nan primati a, ebyen kisa pèp la fè, yo mete dife nan tout machin ke yo jwenn nan primati a, e machin sa yo se machin kòtèj Ariel Henry a, pèp la dedouble tout bon, pèp la vle fini avèk Ariel, ebyen jan nou tande a la a, Machin kòtèj Ariel Henry a nan moman nap pale a la yo anba dife. Ebyen pèp la la a vle pran desten l an men pou kraze gouvènman Ariel Henry a ki gen plizyè ane depi yap souse san pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, dezyèm sòti Enfo Bèto pou jounen 16 fevriye 2024 la, men bonm nan! Sa fè twazyèm emisyon efektivman ke nap fè kote ke nap ba ou enfòmasyon sou 16 mil militè dominiken ke Luis Abinader deplwaye nan 2 pwen fwontyè estratejik avèk Ayisyano-Dominiken, alò Ayiti e la Dominikani. Ki fwontyè estratejik ke yo ye? Mwen te diw li, si nèg la vini avèk kantite militè sa a, li depoze yo nan Jimani, Kole avèk Malpas, genyen plizyè blende de transpò de twoup. Genyen plizyè tank. Genyen plizyè machin, kòmsi nan di sa rele blende de penetrasyon, veyikil de konba yo, ki avèk mitrayèt 50, mitrayèt 60 sou tèt yo. Epi ki yon efektif sòlda anraje. Nan Elias Piña. Sa li bay pwoblèm. Genyen nan. Alò, se menm bagay la pou Elias Piña epi Jimani. Lè w pale de Elias Piña, se kole avèk Beladè, depatman Sant. Lè w pale de Jimani, ou pale avèk kole avèk Malpas, ki se pwent depatman Lwès. Anpil moun ap poze kesyon. E pa bliye, avan yè, genyen 2 sòlda ki vin sou fwontyè Wanament lan. Anpil moun ap poze kesyon. Anbasad amerikèn nan peyi Dayiti te pote de presizyon. Men kèlke pa, tout moun ap poze kesyon, kisa k fè ke si anbasad amerikèn oubyen otorite ameriken ap voye 2 militè rive sou fwontyè ayisyano-dominiken an? Kòmsi otorite nan peyi Dayiti pa enfòme. Ou di mwen si yo enfòme tou kòm nou pa gen reprezantan, pèp la pap janm konnen. Sa li te mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou oblije al chèche enfòmasyon. Enben nou menm kòm nou di l, responsablite pa nou, andedan platfòm YouTube Info Bertho, se ede w konprann, ede w jwenn enfòmasyon nan seri de bagay k ap manniganse sou do peyi w ki p ap bon pou ou, men k ap bon pou advèsè w lan, k ap bon pou ènmi w lan. Sonje m te di nou nan premye emisyon ke n te fè sou dosye sa a, mwen te di nou ke deplwayman Luis Abinader fè an, li pa fè l pou kont li. Si l pa fè l pou kont li, fò nou konn avèk kiyès ke l fè l. Dans un premier temps, m te di nou klèman, se Jocelerme Privert epi gouvènman an plas la, paske pa bliye, lè w di Jocelerme Privert, ou di konseye politik Ariel Henry. Konseye politik Ariel Henry. Lè w di Jocelerme Privert an Dominikani, ou di yon miltimilyadè, alò, yon miltimilyonè, padon, yon miltimilyonè ayisyen an Dominikani. Yon ansyen prezidan pwovizwa ki ekstrèmeman rich an Dominikani, ki gen anpil lajan. Jocelerme Privert se yon eleman kle. Ebyen nèg yo fè yon demand oprè de gouvènman ameriken an. Se a la vèy 7 fevriye 2024 lan, oka ou BSAP ke Luis Abinader avèk oligak kòwonpi nan peyi Dayiti ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo, yo rayi anpil paske BSAP pa eleman, pa bwa ame sistèm nan, mèt sistèm nan, eleman nan sistèm nan pa gen kontwòl BSAP, BSAP pap fè travay pa yo a e yo pa ka manevre BSAP. Defèt objektif yo se kraze BSAP.